ok? Jan w fokis nan telefòn nan la, gon bagay louch w ap jere. Ou ensistan, ou fè m vin la, m pa konn abitye fè jan de choz sa yo. Èske w konn sa? Men mwen, kisa pou fè m? Kisa w vle? M panse se pou byen pa nou. Pa sèlman pou mwen, byen pa nou. M pa konprann. Ou jis fè sakrifis pou moun ki bezwen. M pa t ap twouve l nòmal tou pou m ta dòmi aswè a san ke m pa t wè w. Prèske chak jou, san somèy, se toujou menm bagay yo. Jan ke m te wè w nan wout la ap mache e tou sa. Tan nou bay manti nou menm. Ou sur ke ou pa t ap ka dòmi aswè an si w pa t wè m? Nòmalman, m pa kwè ke m t ap oblije di w li si l pa t verite. M pa kwè w. Zye w make mansonj. Mèt, jis depoze mwen sèlman sou estomak mwen. Si sèlman w te kapab fèmen zye w, imajine sèlman. W ap wè kè m avè sèlman l ap panse. Foto sèlman ki kane ladan. Ou pa serye. Epi kòman w ap mache konsa? Ou pa t ka verifye depi lakay ou pou wè si chemiz lan te byen tache? Kounye a w bon. M te tèlman prese. M pa konnen, men sakrifis w fè mwen jodi a. M gade l pou ou. E m garanti w ke ou p ap regrèt. Men ou konnen m p ap ka twò rete paske m pa vle pou sè m nan vin kwaze nou la ankò menm jan l te kwaze nou dènyèman. Wè, m konnen sa. Men kanmenm, yon kalen t ap satisfè m. Serye? Wi. Vyen la. Sèjosi ou tèlman fokis sou telefòn ou, menm dòmi ou pap dòmi. Yèswa byen ta m leve m al pipi, m jwenn ou nan telefòn. Ah sis, m pa t gen dòmi. Se sa k fè m te rete ta konsa nan telefòn nan. E paske w pa konprann wi. Imajine w m ap pale avè w pou jis kounye a la w still toujou ap reponn nan telefòn. Ou pa menm fokis sou mwen menm. Yon bagay m ap jere wi avèk kèk zanmi. Ak zanmi w toujou ap jere yon bagay nan telefòn? Humm. Angela, pa pran m pou makak ok. Jan w fokis nan telefòn nan la gon bagay louch w ap jere. E w konn sa k bèl la la, si yon bagay pa ki rive w mal konn kòman y ap di? Y ap di se mwen k responsab paske se mwen k pi gran, se mwen k lage w lib. Angie, ou toujou vle pran m pou makak pa fè m sa, ou konn yon bagay telefòn nan m gen pou m kraze nan men w. M di w sa.